Ariel, fò lage, degaje pou lage pye w papa. Men Moïse Jean Charles ak Guy Philippe nan mouda w. Revolisyon an nan mouda w rèd rèd mare la wi. Pa konn sa w ap fè non. Nou an danje. Nou an danje, poko an danje, nou poko konnen. Ou an danje? Moïse, men Ariel di an danje wi. Eh! Misye pral kraze peyi a. Sa w di m la a, bagay serye wi. Gen moun ki gen pwoblèm. W ap bay tèt ou manti. Ariel, pa gen moun ki pa t ap gen pwoblèm avè w nan ka sa. Paske gouvènman an di fò gen plis kòb ki rantre nan kès leta. Ou mal pati. Paske nou egzije tout nèg ak gwo zam fann fwa. Tout moun ap gen pwoblèm ansanm avè w. Kòb pa ka antre nan kès leta pou peye nèg ak gwo zam fann fwa a. Se. K ap tire sou Ayisyen san paspouki. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Itil, itil pèp la, itil peyi a pou kòb sa yo antre monchè. Pa gen moun ki t ap kontan sa menm. Sa w di an ka sa Moïse? Men Ariel li bezwen kòb pou antre nan kès leta pou peye nèg ak gwo zam fann fwa wi. Sa w di nan ka sa a? Ou pral lage peyi a nan yon twou. Ariel, an verite mwen pa kwè. An verite se manti w ap bay. Nan tèt chaje. Mwen. Wi mwen pa kwè non. An verite se manti m ap bay. Bagay sa yo grav. Ap pale verite. Moïse Jean Charles, tande istwa Ariel Henry. Moïse Jean Charles, sa w di nan ka sa ou menm antanke lidè? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ou di m la, manje tè menm. Ah monchè. Mwen konnen e chak jou ki pase nan bagay ap vin pi rèd. Kijan? Bon! Moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare? Paske bagay la pral grav. Manje zèb nou pa nou pa cheval nou pa ka manje zèb monchè. Eske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou wè tenten gen isi mesye. Fò nou fon jan pou peyi a wi. Kòman manje zèb la? Ah mesye fò nou di yon mo mesye nap kraze peyi a nèt. Fòk nou konnen. Ariel, kòm tande yo di nou konnen, kisa nou konnen an? Ah, yo bloke tout wout nan peyi. Nou konnen yo bloke tout wout nan peyi a, se nou voye yo bloke? E poukisa nou voye yo bloke wout yo nan peyi a? Anpeche pitit nou al lekòl. Pou anpeche timoun al lekòl, ou anpeche pitit nou al lekòl. Ah non, monchè mechan. E ou Moïse Jean Charles, sa w sipoze di nan ka sa a? Èske w aksepte? Èske nou dakò bagay sa a? Jodi an vi ou mò, Ayisyen nou mèt konte sou pitit Desalin. E poukisa ankò? Anpeche malad al pran swen lopital. W ap bay tèt ou manti. Sa w di m la, menm ata lopital tou? Ah non, ou sou kraze peyi a vre. Paske nou gen ren pou n mennen batay sa a. E ki kote ankò? Anpeche moun jwenn dlo potab pou yo bwè. Sa w di m la frè m? Ah non, si m pa fè ti dyalòg sa ansanm avè w m pa t ap konnen non. E menm bare wout pou manje pa ka sikile nan peyi a. Tout. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.